Lè yon pwòch nou tonbe, se pa sèlman rele kriye, men se pou n chante, sèvi fanmi lan konsèy pou yo konsole. Konsa kò a va ale san egrete. Jodi a n vin nan fineray Lovena ki tonbe, ki fè fanmi l gen dlo nan je paske l vwayaje. Lovena se te yon bon fanmi, yon bon zanmi, yon konseye, se sa l te ye. Pèsòn p ap ka ranplase l ni pou ta fè nou bliye l. Chachou, mèsi pou konsèy ou te konn ban nou. Mèsi paske ou pa t konn maltrete nou. Men elas, jodi a n atriste paske w manke nou. Love, jodi a fè 6 jou depi w pa manje, 6 jou depi fanmi w ap rele, 6 jou depi fanmi w kanpe ak dlo nan je, 6 jou depi fanmi w pa ka konsole. Chachou, fanmi lan tris, fanmi lan san konsolasyon. Pami tout sezisman n pran pa w la plis, paske nou ak ou te gen twò bon relasyon. N ap toujou sonje w etanke fanmi ki te toujou la pou n nan bon tan ni move tan. Nou swete w toujou nan mitan n, menm si w mouri a 28 an. Love, nou konn rankont nou ak ou enposib, men nou ak ou gen yon kominikasyon envizib. Tanpri, koute nou etanke fanmi kè sansib. Nou santi n san espwa, san ekilib. Love, prezans ou manke n. Menm si n konn ou pa vivan ankò, men lè n sonje w dlo kouri nan je n. Nou ta renmen wè w te mèt yon sèl fwa ankò. Love, si w p ap vin wè n, di n ki zèv ou fè. Èske w pou paradi oubyen lanfè? Paske n pa swete w al nan lanfè. Chak 16 avril fanmi w pral soufri. Paske se yon jou konsa ou te mouri. Yo p ap janm bliye jou sa ou te fè yo tranble. Yo pa t ka konsantre, yo te oblije rele. La famille Lovena pran kouraj. Pran kouraj paske l mouri. Pran kouraj paske n p ap janm wè l ankò. Pran kouraj paske sezisman lanmò l koz nou tout ap soufri. Pran kouraj paske lanmò se separasyon nanm ak kò. Lovena, nou konnen ou te renmen n ak tout fòs ak tout kè ou. Pa gade sou souf ou pa gen ankò e pa di lanmò fè w di tò paske chak moun gen jou pa w. Lovena, bon travès. Fadès Pozitif.